two words have the same pronunciation. Die, c'est le verbe mourir. Dye, c'est le verbe teindre. Tankou lè w ap kolore yon bagay, tankou cheve w, bab ou, etc. They are called homophones. They have the same pronunciation with different spellings and meanings. Yo gen menm pwononsyasyon, men yo pa ekri menm jan e yo pa vle di menm bagay. Let's practice saying a few more. One, won. Be, bee. Weekly, weakly. Eight, ate. Great, great. Buy, bye. Seen, seen. Flower, flower. Do you know some more? Drop them in the comment section. Si ou konn plis, lage yo nan kòmantè a. Ou ka chwazi kèk nan mo sa yo pou fè fraz nan kòmantè a tou. Pa bliye prensip la, pataje, kòmante, epi follow. Thank you for watching.